Dakò, enben, vini de tout fason. M panse n ap rewè. Ok, n ap pale. Sa pa twò pwoblèm si m ta ba w ti lanmen. Nou pa rive jiske la. On ti lanmen. Oh, kot tifi sa fè la li menm? Darline! Poutcha. Depi maten manmanm pati kite jenn fi an poul fè manje la pou moun manje mwen, mwen deja tou grangou a, jenn fi an pati lale ale nan makrèl. Lèl vin la lap jwenn ansanm avèm, lap gentan vini. Kounye a menm jenn fi sa, kote w soti la? Ebyen achte m ta al achte wi. Yon bagay ou te achte dat sa? Kounye a e batistè ou sot chache kote w soti a ok. Machadò. Ey, pa yon son ansanm avè m, pa replike w ansanm avè m ok. Kounye a kilès w ap pale la? Dayè m grangou fè rapid al fè yon bagay pou m manje. Gen manje sou fou a. Gen manje sou fou a, e mwen kwè sèvitè mwen pou sòte la. Oh, menm manje a tou ki sou fou a kuit. Ou pa ka pran pou manje, mwen pou pran pou ou, se paske se avè nou m rete isi a ki fè l sa. Nan verite mesye. Si l sèvi m dwa sèvi m manje a. M pa mande w pou replike ansanm avè m. E pa kabann nan kòmanse pran fim nan menm tou, pandan m tenten. Kounya kot jèn fi sa prale la? Li avk on pakèt li. Bòn wout pitit, men pou la fin. Kounya gen nèg wi li genyen deyò. Daline? Daline sa genyen? M ap pale avè w wi. Daline sa genyen? Epitou, apa w avèk valiz ou, sa k pase? Ou te nan kont avèk manmi m? M pa sa manmi m ke w vini. Daline! M ap pale avè w wi. Sa k fè w prale? Sa k pase? Paske demwazèl la pale mal avè m, se pa paske m ap vann menm sèvis la, l ap ede m nan ti kan l ka pale nenpòt jan l jwenn avè m. Pou sa sèlman w prale a, Daline? Ou pa t genyen la nan kay la? Sèlman sa w genyen? Lè w te kote w te ye a, ou pa t konn meprize moun? Mwen renmen ede l ap ede m pa ban m nenpòt sa l di. Li konn lonje lajan ba ou? Èske l konn lonje kòb ba ou? M p ap kite w ale konsa non. Non, ann ale. Non, m p ap kite w ale konsa. Ban m di w yon ti pawòl. Kounye a, lè w pral kote w prale a, ou pral nan mizè. Kòman l te mèt lan? Ou pa t ap manje, ou pa t ap bwè, ou pa t ap dòmi? Kot ti pwoblèm ki pase a w gentan vle ale a? Ann ale, m p ap kite w ale. Ann ale. W ap kite l pou mwen, cheri? W ap kite l. Kay la. Ki bò pou sa jwenn fi sa la menm? Kòman kote manman prale? Men ou wè koman valiz li sòti. Fè kòmsi kay isi a e pou ou li. E ou pou di m. Bon sou fanm nan vre mesye. Li pran nimewo a epi l ap di m pa rive lwen. Antoulèka, jenn fi an te gentan pran pakèt li l ale, kite jenn fi an ale. M pa wè pou ki rezon w antre nan kay la ansanm avè l. Manmi m te konnen. Bon, èske manmi w te konnen? Manmi w pa t la ti cheri. Ou menm tou w pa t la, w pa t konn sa k te pase a. Jisteman, se paske m pa t konn sa k te pase ki fè m al pran l deyò a. An, m pa t konnen. Ou pa t konn kisa? M pa t konnen. Kounye a, jenn fi sa a, l ap retounen, l ap vin manke m dega ankò. Li manke w dega? Wi. M wè l sanble sa nòmal. Wè, ou pa janm ka wè l sanble sa paske avè l ou sanble ap travay avè l. Ou seryez? M pa konnen. Kounye a ou menm, gade lè l ye, kounye a dat sa, dat lekòl lage la, kote w te ye? Si w te bezwen konn kote m t ale, ou ta pral avè m maten an. Ou pa t ap kite m al lekòl poukont mwen. Anben se oke pou m ye pou ou, oke. M pa konnen. Pou chak tan w pral lekòl pou m la. Kesyon sa, m pa wè pou ki rezon w ap poze m li non. Wi, m gen rezon pou m poze l. Antouka cheri, antouka cheri. Chimen lakay mwen m te pran lè m te Chimen lakay ou te pran. Ou kwè m kwè w manman. Si w pa vle kwè m, chèche yon bagay pou met nan tèt ou. Kite mele m pou ou pa kwè m. Epi tou, depi maten sa regle w menm. Sa mwen gen? M chita la jenn fi sa. Oh oh. Ey, tande, tande, tande. Ah, kounya sa k pase? Apa w fin tounen vivi sou mwen? Apa w antre nan kay la kounya se ri sèlman, menm salye w pa ka salye m? Bonsoir. Hehe! Bon kounya e, tande, tande, tande. Bon kounya e sa k te rete a? Kisa k pase w? Sa w genyen k fè ou toutan griyen dan? Kisa w genyen kounya? Men kounya sa, bagay la chanje. Olye se pwoblèm ou t ap ban mwen, kounya w fou nan men m. E pa non, e pa non, on bagay m ap gade. Enben sa gen pou w ka chita pou esplike m kisa k pase. Bonswa manman. Bonswa pitit mwen. Kounya chita pou esplike m kisa k pase w. Oubyen w al nan chanm ou m pa konnen. Kounya m pa ka fou pou ou. Si w fou, mwen menm m pa ka fou. Chita kounya se pou esplike m kisa k pase w. E pa anyen manman, e pa jwèt foutbòl m ap distrè m la. Se pa anyen, se pa anyen. M konnen yon jou kanmenm verite sa gen pou l devwale. E m ap konn rezon. E pa anyen manman. Rezon k fè w fou a w ap ri tout lari a mennen w vin nan kay la w egare a, m ap konnen l yon jou. Non e pa anyen manman, se pa foutbòl mwen m ap distrè m la. Pa gen pwoblèm, m ap konnen. Antouka, si w pral nan chanm ou, ou gentan fè tèt mwen lou, fè tèt mwen lou, m santi m anvi fout ou menm jan avè w. E m konnen Bondye m nan p ap kite w fè m fou nan kay. Bondye p ap kite sa. M a chanje m. M a chanje la kounya la. À chaque fois que j'ouvre ce chemin, donc je ne vais jamais trop me rapprocher de toi, même quand je compte le plus pour toi, au cas où tu partais me laisses dans le noir. Je pleure un peu moins à chaque fois que tu me blesses, mes larmes sèchent plus vite à chaque fois que tu me laisses. Je t'aime un peu moins à chaque fois que tu me quittes. Baby, on a No matter what you're going through. Alo? W ap veye apèl mwen? Non, m pa t ap veye l non, sof ke m t ap tèks ou epi men m tou tonbe sou repons lan. M te gentan tou, depi m rive, imedyatman m nan chanm mwen, m ap fè w konnen. Men m wè w prese tou pou gentan rele m asi. M disponib, kouche m kouche, m te gentan di w rès moman e pou li. Sa w ap fè la? M kouche. E ou menm? E vre? Mhm. E kiyès w ap pale la sista? Ban mwen. Wouyy! Kiyès ti gason sa? Sa pa kado! Kiyès ti gason sa? Non, non, non! Kite m gade! Ban mwen. Wè, kòd gentan moute sou li. Kounye a ki kòd batiman sa ou mete sou li la? M pa t ap kontinye kenbe l nan men w toujou. Ay tonta! Oye! Gad! Manman fèzè. Manman fèzè. Tripotay. Ay! Ou wè l fè m pa gentan fin pale avèk ti pitit la. Sa m ta fè la? M ta rele l ankò? Plus pour toi, au cas où tu partais. Ay si, gèlè l ap retounen apèl lan paske m rakwoche nan figi l. Bueno, ban m rele l ankò. Alo? Alo? Ah, m wè apèl la te koupe. Eskize wi paske m te koupe apèl lan. Sè m nan ki te antre anndan sou mwen. Oh, e pa nan chanm ou ye? Sè w la te vin anmède w. Konsa l soumoun wi. Sè sa, genlè pou mwen l vini. Men non, pa di sa. Pa di sa, pa panse l asi. Tèt chaje kanmenm, nan chanm mwen m ye la, nan chanm mwen m ye la. Sa k fè sa, sa pa enterese w pou ann manje? Ah, m te gentan di w depi m. Non, manje pa tèlman enterese m nan moman an la. Pandan m ap pale avè w la, la, m pa konn pou ki lè la. Sof ke depi manman w vini sèlman m konnen manman w pral kraze feeling mwen. Ah cheri, a di si manman w vini fò koupe apèl la menm. Kòman m te gentan di w tout lajounen an pou l ye. Sof ke m pa ta renmen manman w vini koulye a pou l pa kraze feeling mwen. Waw. M pa regrèt non. M pa t menm vle pa m ankò. Ou fè di konsa. Ou gentan di m pa gen telefòn. Oh shit! Jan m ap byen pase la, manman vin kraze feeling mwen. M ale non mwen. N ap pale. Lè w live fè m siy. M ap tann apèl ou. Menm ke se yon mesaj tèks. Ah, n ap ka kontinye ekri? Enben ok, pa gen pwoblèm cheri. Ciao, besito. Mwah. M fatige la, m pral dòmi. E ou menm Mia, ou pa pral lekòl demen si Dye vle? Mwen di m pa pral lekòl, e pa fèmen deja nan figi m. Oh, men papi m. Bonswa papi. Kòman w ye cheri? Mwen anfòm wi. Kòman jounen an te ye? Ou t al lekòl? Wi. Hein? Oh! Mesye sa gen menm vwa tankou mesye ki tap pale avèm nan wi. Antouka, m pa ta kwè. A kilè w vin sot lekòl? Nan lè bonjou vin li. Se pa vre, ou konn ap sot lekòl a 4 è. Manman w konn ap pote omlèt pou ou. Jodi a m pa t pase kot zanmi m nan. Ok, ou manje? Wi. Kote manmi w? Mwen m anlè wi. Ok. Ou anfòm? Lè sa w poko dòmi, w ap ou nan televizyon, ou pral lekòl demen? Wi. E tou papi, talè lè m t ap gad televizyon, lè mwen pran tele a l fèmen. Poukisa l fèmen? M pa konnen non. Men li ta toujou fò al dòmi, demen ou pral lekòl, ou konn sa? Epi tou l ap rele sou tèt mwen. Ebyen ok, m ap jere sa demen. M fatige, fò m al benyen, fò m al dòmi. Bon, m al ekri l pou m wè kote l ye la. Mwen m pako chanje kounya se yon kesyon antre ta nan kay la. M pa ka konprann bagay sa menm. E m pa kwè pou l ta fè m yon bagay. M pa kwè. Li p ap nan lòt fanm paske li pa li toujou ban m menm bagay sou kabann, li toujou manje menm manje yo, m pa wè l di anyen paske m konnen gason ayisyen depi yo gen fanm yo toujou di w manje w pa bon, lave w pa bon, anyen pa bon pou yo. M pa. Sa k gen la menm? Anyen non. Alo Marie. Kouman w ye? Anfòm e ou menm? Ah, m poze. Kouman jounen an te ye la? Ou konnen m poze nan kay la la. Sa k pase? Ou konnen nou la. M t ap tann sa w gen w rantre ta nan kay la konsa Mako. Sa fè 2 fwa m redi sa w. Se pa fòt mwen non cheri. Se pa fòt mwen, sa k pase, m fin travay bonè, fò m di w sa, m fin travay bonè. Pandan m nan wout, m gen ti mesye Bito Family yo, patnè m yo k rele m. Lè Bapo, lè Bèto, lè Witè, nèg sa yo. Lè yo rele m, m t al tcheke nèg yo, nèg yo gon bagay ke, m gon bagay biznis m ap pale a nèg yo. E m panse ke nan jou yo, w ap konnen wi, men n ap fin planifye tout bagay, epi, e pou w konnen cheri, ou konnen e madanm mwen, m p ap fè anyen san m pa di w. Men se pa. Bon, ti jan vin gon ti dout sou ou, kòm m wè w pa ban m okenn ti chanjman. Non, dout, dout pou kisa cheri? Pou lòt fanm, pou lòt fanm. Pa fè sa cheri. M di w sa deja cheri, kòd lonbrik mwen se avè l mare. Map di la, nèg Chili ap fè kòb, fanm deyò yo nan grangou. Pa fè sa cheri. Kounya la lajan m nan ap separe. Se pa vre cheri. M di w sa deja, m ka gon lòt fanm wi. Si w chanje atitid avè m, la ok. Men jan w ye avè m nan, depi w rete konsa cheri, afè lòt fanm nan, pa fè sa cheri. Se sèl ou li. M ta swete sa paske nou gon gwo jèn fi la, m pa bezwen bòpè e l pa bezwen bèlmè. Li pa fè w pale jodi a? Li pa fè m pale, li te nan televizyon ba. Li di m li sot lekòl byen bonè. Èske e vre? Li pa ret nan lari jodi a, li pa fè m wont. Ok. M al dòmi wi. W al dòmi? Ebyen ale non. Ale non. Demen w pral lekòl toujou? Manman m vle m pa di w yon bagay wi. Etan m ap gade tele a m bay fèmen tele a nan figi m. Li fèmen l nan figi l. Li fèmen televizyon l al dòmi Mia. Wi li gentan twò ta. M te gentan di w sa cheri. Al dòmi cheri. Al dòmi, al dòmi. Al dòmi. E rès pa pou w, yon pès ou ye menm jan a papa w wi. Non, al dòmi cheri. Ok, ou ap leve demen bonè pou al lekòl. Ale, ale, ale. Kite m a madanm mwen la. Ale. Ti dezòd. Jodi a la. E ki manje w ta manje menm? M poko fè manje non. Oh! M t anvi sòti paske gen lontan w pa mennen m sòti. M te ba w sipriz sa. Jodi a w ap dòmi grangou pou l ka aprann ke pou mennen madanm ou nan restoran. Mennen, w ap mennen lòt fanm nan restoran. Mwen menm, e fanm kay la, e kokorat kay la ye. M pa gen lòt fanm, m pa ka, ah cheri. M pa gen lòt fanm, m pa mennen lòt fanm nan restoran. Ebyen jodi a m pa fè manje. M ekri l li pa fè m repons. Ban m eseye rele l pou m wè. Ya cheri, m pa gen pwoblèm pou m mennen w nan restoran, men li pa ka jodi a, fò n planifye omwen. Ebyen, e poutèt sa m ba w sipriz la, paske w konnen m se yon fanm ki gen kè. M ba w sipriz la pou w ka aprann mennen m nan restoran. Kounye a w ap kite m dòmi san manje? Ya rele m la. W a manje m. Ah. Ou p ap pran apèl la? Non, e nèg yo menm m te fèk avè yo la y ap rele m ankò la kounye a yo fè m cheri. Sa rele m a madanm mwen. Menm ke sa ou ta di w rive lakay ou. Nan pa bezwen mwen cheri. Kounye a nan moman yo gen enpòtan mwen cheri. M wè yon foto parèt ou kouri ou fèmen telefòn nan. Non pa gen foto cheri. Se Babo k ap rele m cheri. Patnè m nan k ap rele m menm. Waw! Antouka cheri. M fè w konfyans pa vyole. Oh. Apa m rele l li pa pran apèl la. Humm m pa konn sa l gen. Ebyen ban m retounen nan apèl la ankò. Mwen t ap di w non, se Babo k ap rele m, patnè m yo, m ta nèg yo la. M sa pou nèg yo fè m. Kounye a m a madanm mwen, nèg pa ka ap rele m cheri. Ti tan sa e pou ou li ye cheri. M ta. M di w. Ah. Ban m pran apèl la. Non cheri. Ban m pran pou ou. Non, pa fè sa, pa fè sa. Ebyen se mesye, m ka pran apèl la? Non cheri, bon si m la, si m ap pale avè w, si m pran apèl la, se paske m ba w enpòtans, m ba w valè, ou pa dakò? Enben rete a telefòn nan. Ah cheri, pran zam ga avè w, toujou. Si se mesye k ap rele w, m ka pran apèl la tou, gade de pwoblèm. Non cheri, men m avè w, kounye a si m te pran l, ou te ka di m pa ba w. Rete a telefòn nan Mako. Kèt mesye, fi a se yon pwoblèm mesye. Bon, fi sa menm, lè sa vin rele, pa konnen m gen madanm. Tenten mesye. Li genlè vle mete m nan pwoblèm a madanm mwen papa. Ey cheri ban m di w, m nan travay kounye a la, m pap ka pale avè w. Ok, lè m gen break, m ap rele w ok cheri. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm, m ap tann apèl. Yeah, love you, m ap rele w cheri, bon bagay. Bon, m al benyen tande menn. Wè fi a fouti fè bri avè m, bann poukisa. E krazèt la monchè, moun sa kap rele Mako nan telefòn nan li pa vle pranl devanm nan. Mako genlè konnen l ka kite fanm vin kraze fwayem la ansanm avèl. Ayayay mwen 3 zan maryaj sa pa gen bouzen kap vin antre ladann la ki pou krazel. Moun sa ki sèm nan la. Isi a se sèl mwen menm avèk manman. Ey, leve tèt ou li ap pale avèw. Manmi, al nan chanm mwen m ale tou.